Hola, meu nome é Jean Samuel Rosier, membro da Palavra Viva há cerca de 7 anos. Hoje eu estou gravando um vídeo especialmente para os haitianos, porque temos muitos haitianos aqui na cidade e no Brasil que não falam bem português. Então, a mensagem que eu vou gravar agora vai estar em crioulo, porque a mensagem é mais para os haitianos. Eu vou falar sobre as medidas preventivas, acerca do vírus, sobre as orientações do governo. Eu vou salientar algumas coisas sobre a retomada das atividades econômicas e também sobre os benefícios sociais do governo. Pèp ayisyen ki nan Brezil, jodi a mwen vini pou mwen pale sou kesyon viris lan yon lòt fwa ankò. Sèlman pou m raple nou ke viris lan li ankò an alèt. Nou bezwen pran tout mezi de prekosyon, ki se lave men nou toujou avèk dlo pwòp, savon oubyen itilize alkòl jèl. Toujou pran distans anviwon 2 mèt de moun. Tout anbyans, tout kote ke nou ye, nou bezwen pran 2 mèt de distans. Lè n ap touse oubyen etènye, nou bezwen mete bouch nou nan bra nou. Epi lè yon moun ap etènye oubyen touse, nou bezwen pran 2 mèt de distans de moun sa. Toujou rete lakay nou, paske sa se youn nan mezi kote ke nou kapab pwoteje tèt nou, pwoteje anviwònman nou e pwoteje moun k ap viv otou de nou. Sou rekòmansman aktivite ekonomik yo, poko gen anyen ki defini. Gouvènman an kòmanse ouvri kèk antrepriz tankou bank, tankou kowoperativ lotèrika, men yo poko ouvri tout sòt de biznis. Nou bezwen toujou rete ap pran enfòmasyon sou bon sous. Nan bon sous nou bezwen toujou pran bon jan enfòmasyon pou ke nou kapab enfòme nou. Epi yon lòt bagay ke nou bezwen enfòme nou, lefèt ke anpil moun ap pèdi travay yo, anpil travay fèmen, gouvènman an gen yon seri de benefis ke li pral mete disponib pou tout sitwayen, ke se swa brezilyen, ke se swa imigran, resous sa a, benefis sa a ap disponib. Donk, yo prevwa pou yo kòmanse avèk distribisyon resous sa yo apati de avril, poko gen yon dat fiks, donk nou bezwen toujou rete enfòme nou, pa enfòme nou avèk enfòmasyon ki pa sòti nan bòn sous, enfòme nou avèk enfòmasyon ki sòti nan bòn sous. Mèsi, obrigado.